Michael Benjamin, ke yo te konn bay ti non Mika, se te yon pitit, yon papa pitit, yon mari, yon bon konpatriyòt ki te renmen peyi l, ki kite nou avèk youn nan pi bèl tèks, pi bèl mizik sou Ayiti. Ayiti se. Tout moun sou chòk. Ebyen, se konsa lavi a ye. Pandan ke n ape salye depa gwo potorik gason sa a, mentnan reste à savoir kisa ke nou ap aprann de sa k pase a. Paske nou pa ka chanje sa k pase a. Se lavi. N ap viv pou n mouri. Men kisa ke nou aprann? Nan moman de grande dezolasyon sa a, yon kesyon ke nou oblije poze tèt nou, se e si se te mwen menm? Paske li te ka nenpòt nan nou. Li te ka nenpòt nan nou. Donk, jodi an, Lavi ka pi bèl chwazi pale avèk nou de asirans de vi. Nou pral pale de estrateji, kòman nou ka pwoteje avni pitit nou avèk lòt moun ke nou renmen e ki depann de nou, dan le ka nou ta mouri avan lè nou. Nou ka mouri nenpòt ki lè. Nou gen prèv chak jou ke lavi pa yon garanti. Byen twò souvan, lanmò frape fanmi ayisyèn nou yo san ke pa te gen okenn planifikasyon preyalab ki te fèt. Sa vin kite fanmi yo plonje nan dèt, dan lamizè, timoun yo menm menm yo livre a yo menm oubyen yo nan tanpri souple. Gen bagay nou ka kontwole. Nou pa konplètman enpwisan jan nou panse a. Tout mò gen pouvwa pou li pwoteje pitit li, pou li pwoteje moun ke li renmen. Men pouvwa sa a, fòk ou garanti l pandan ke ou vivan. Si w ret tann ou mouri pou w ap espere ke w pral gen pouvwa sa a, li deja two ta. Pou kòmanse, an nou toujou pran konsyans de mòtalite nou. Sa ap pèmèt nou apresye lavi pi plis. Sa ap pèmèt nou ka chwazi pi byen sa ki enpòtan, sa k pa enpòtan. Si nou vivan toujou, nou pa ka kite se televizyon, se entènèt k ap fè edikasyon timoun pou nou. An nou ede yo grandi avèk yon sans dentegrite, avèk moral, avèk onè, avèk respè. Pran tan pou nou apresye moun ki nan lavi nou. Sonje ke lajan pa fè moun, donk toujou fè atansyon pou nou kapab kite bon egzanp pou timoun nan. Eritaj moral sa a, li pa gen pri. Etap nimewo 2, Pran yon asirans de vi. M ap pale pou moun k ap viv e ann Ayiti e aletranje. Genyen yon asirans de vi pa vle di ke ou pare pou w kap mouri. Non, sa vle di w achte trankilite despri. Lòt ekskiz ke moun yo genyen, ò yo pa gen lajan. Men, pa egzanp, kèlkeswa vye bobota a, Leta pa ba w opsyon gen asirans ou non. Ou oblije gen asirans sou machin nan. Donk, antre yon vye machin oubyen avni pitit ou, kiyès ki pi enpòtan? Nou tout dwe genyen asirans de vi. Pou moun k ap viv ann Ayiti, laplipa de bank yo, m ap pale de Sogebank, Unibank, Banque de l'Union Haïtienne, yo ofri asirans de vi a dè pri ke mwen panse ki ase abòdab. Donk, pase pou nou kapab mande plis detay sou dosye an. Pou moun k ap viv Ozetazini oubyen nan lòt peyi etranje yo, se pa chwa ki manke. Jis asire nou ke nou achte asirans lan nan men yon enstitisyon ke nou ka fè konfyans. Konbyen lajan asirans ke w bezwen? Selon ekspè yo, ou ta dwe achte yon valè ki ekivalan omwen 10 a 15 fwa salè a ke w fè nan yon ane. Pa egzanp, si on moun ou fè 50 000 dola nan yon ane, ou ta sipoze achte asirans omwen pou 500 000 dola. Si ou fè 100 000 dola nan yon ane, ou ta dwe achte asirans omwen pou on milyon dola. À première vue, lajan ka parèt anpil, men pa bliye ke objektif la se kite sifizaman dajan dèyè pou kapab kouvri tout bezwen timoun ke w genyen jiskaske yo sou de pye militè yo. Sa vle di lajan pandan timoun nan nan klas primè, segondè, lajan inivèsite, e menm pandan de, twa premye ane pandan timoun ap travay lan, jiskaske li jwenn yon bon djòb. Genyen de kalite asirans de vi. Yon asirans de vi k ap kouvri w pou tout tan, yon lòt ki kouvri w a tan pasyèl. An anglè, yo rele li Term Life Insurance. Mwen menm, mwen ta rekòmande nou chwazi Term Life Insurance lan pito, paske li trè abòdab, pou yon valè de 25 a 40 dola pa mwa, depandan de laj ou, w ap jwenn yon kouvèti pou 30 an ki omwen 500 000 dola. Donk, pou yon valè de mwens ke 50 dola pa mwa, ou kapab asire sekirite finansyè pitit ou. Mezanmi moun yo, si nou pa fè sa, sa se neglijans. Moun yo, fòk mwen atire atansyon nou sou yon detay ki trè enpòtan. Pa mete non timoun ki minè kòm benefisyè sou asirans nou. Byen ke se pou timoun nan kòb la ye, mete non yon granmoun, yon granmoun ki gen dwa mari w, ki gen dwa madanm ou, oubyen nenpòt ki lòt moun ke w fè konfyans anpil. Lòt solisyon, se louvri yon bagay ke yo rele trust fund. Nan ka sa a, si yon malè ta va rive w, y ap depoze lajan an nan kont sa a sou non timoun nan, epi ofiramezi y ape ba timoun nan lajan an jan ke ou menm ou deside ke timoun nan resevwa li, ti kras pa ti kras, pandan ke tan ap pase. Sa ramne nou a etap nimewo 3 pwosesis la. Koulye a, se moman pou w kapab chita, pou w kapab reflechi. Poze tèt ou kesyon tèt frèt. Ki moun ou santi ke w ka fè konfyans avèk lavi w? Ki moun si ou pa la ou ta renmen ki ranplase w bò pitit ou? Lè w twouve repons lan, chita pale avèk moun sa a. Eksplike l ke si ou pa ta va la ankò, se li menm ke w ta vle ki ranplase w nan vi pitit ou. Pran konsantman solanèl nan men moun sa a e fè l konnen tou ke ou pral mete l nan testaman w tankou moun ke w dezinye kòm gadyen pou pitit ou nan evenman ke si sa ta va rive ke ou pa la ankò. Antre parantèz, afè de lajan, asirans ke w vini ke w pran, pa bezwen pale nan rankont sa a. Etap nimewo 4, ale wè yon avoka. Etap sa a pa konplètman endispansab si ke ou chwazi se mari w oubyen madanm ou ki pral asire la kontinwite. Men, nan tout lòt sitiyasyon yo, li preferab ke w pran yon avoka ki pou ekri pou ou tout bagay de fil en aiguille, konsa pou w kapab asire w ke tout volonte w yo ekri e ke yo respekte. Mezanmi, moun yo, se moman, si w potko fè anyen nan bagay sa yo a, pou w kapab pase a laksyon. Pa di wa gen tan. Pa kite si yon malè rive w pou moun yo kapab genyen doub soufrans. li pa nesesè. Sonje ke mò gen pouvwa, men se dans la mesure ke ou pran aksyon koulye a pandan ke w vivan an. Mikaben pati, men l ap toujou rete vivan nan kè e nan memwa tout Ayisyen atravè tout bèl zèv li yo. Ke nanm li repoze an pè. Ke fanmiy li jwenn konsolasyon e kouraj. Silvouplè pataje videyo a, petèt ke sa va ede fè yon diferans nan avni yon fanmiy, on ne sait jamais. Abone si w poko abone e a la pwochèn pou yon lòt videyo.